Imajine w 2 fatra sa yo, hein, se nan menm Miskaden yo tonbe. Daprè sa lapolis nan Jakmèl di w, se nèg bout ba, hein, ou pral tande pawòl nèg yo tou, ou konprann, ki dwa nèg yo, yo pa leta, y ap kanpe machin pou yo touche, hein, se nèg Maryani, imajine w, hein, 2 valpa sa yo tonbe nan men papa Miskaden, yo t ap janm la ankò ap ranse nan figi moun, hein. Mesye se sa, nou fò nou aplike zewo tolerans nan peyi a, se sa li ye. Se nou k fè gang ap pleple konsa. Ou konprann? Se nou k fè gang ap pleple konsa. Fò nou aplike zewo tolerans. Li lè pou nou aplike zewo tolerans pou gang. Ou konprann? Nèg la ap kanpe l ap di w, yo ta fè yon bagay anlè a, nèg yo ap depale wi. M pral kite w tande vagabon yo. Nèg yo ap depale wi kounya towo sa pran pwez li près pou mouri e nèg kap bese tèt li a pa miche non. Miche menm se depale lap depale wi. E se depale lap depale wi. Imajine w se nan nip lan l tonbe lè isit gen vagabon sa sou moun ankò. Li pap sou moun ankò. E li pap sou moun ankò men towo sa wi li mete l près pou mouri li menm. Li mete l près pou mouri. Hein? Li mete l près pou mouri. Kèk bon kout baton l pa t jwenn, Miskaden t ap fin lage w atè. Ou konprann? Miskaden t ap fini avè w nèt, li t ap fin touye w nèg. Ou pa t ap la pou w ap ranse nan figi moun monchè. Ki dwa nou? Nèg la pran, nèg yo pran peyi a, yo fè tèt yo pase pou nenpòt bagay, yo fè sa yo vle. Ou konprann? Leta pa gen kontwòl yo, yo fè sa yo vle. Nèg la di w, yo t ap fè yon bagay anlè a, ou konprann? Machin ap pase y ap kanpe yo. Ki frekan sa? Ou konprann? E nèg Maryani wi, nèg bout ba wi, gad figi yo. Bon, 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 bon m fè w tande sanzave yo non. Bon m fè w tande yo. Ou te di w t ap pale, alò m pa konnen ki. Non, pou bagay sa nou t ap di a. Paske yon bagay nou t ap fè nan zòn nan, chak moto, chak machin k ap pase. Nou pa t fè bagay la tankou pou bagay ki te nan bagay ki wrong. Paske te gen nèg ki pi devan nou t ap touche anlè, pa menm nan zòn bò lakay nou non. Yo te di konsa yo t ap vin nan mouda nou, poutèt nou menm nou pa touche. Yo di nou menm n ap pran pòz e nou pi serye, sa nou t ap fè a, e pa yon bagay ki te wrong. Paske tout moun, tout jèn granmoun nan zòn nan. Poukisa nou toujou ap touche nan men yo? Nou pa touche non, nou menm. E poutèt sa. Kisa nou t ap fè egzakteman? Hein? Kisa nou t ap fè? Paske gen anpil nèg ki t ap plede pase nan zòn nan. Men kisa ki fè nèg t ap pase nan zòn nan? Hein? Sa yo t ap pase fè? Sa yo t ap pase fè? Yo t ap pase sou moto. Avèk machin. On wout li ye, men li pa t wout nasyonal. Li vin tounen wout nasyonal kounya. Sa vle di kisa? Ki wòl nou se sa? Hein? Ki wòl ou menm? Ki wòl nou? Sa vle di kisa? E pa anyen, nou menm nou pa fè bagay non. Kòman nan zoning nou t ap fè zoning la wi. On byen nou t ap fè. Non, ou di m. Frè limyè nou gentan mete nan nou. E pa de limyè nou pa mete. Machin ki ba nou. Machin ki, machin yo tèlman renmen sa n ap fè a, yo di mesye sa e bèl bagay n ap fè wi. Yo ba nou limyè pou nou met nan wout la pou lè y ap pase. Pou lè y ap pase yo di. Ou pa di m sa l t ap fè. Hein? Tankou machin k ap pase yo. Sa n fè yo? Sa nou fè yo? Nou pale avè yo. Pale avè yo kòman? Nou pale avè yo lè y ap pase. Pale avè yo kòman? Sa pa bon anyen non. Pa di w, èske m di w, ou wè m poko di w pou yon bagay la. M di w n ap pale avè yo. Paske se yon wout ap pase. Pou pale a machin yo, gon mwayen yo itilize. Kisa w fè pou pale avè yo? Donk, m panse petèt se Kelly ki an mezi pou bay plis detay. Rezon an, telefòn Kelly prèske di tout bagay. Donk, nan telefòn mesye sa k dread la, ki rele Jean Eric Saint-Eloi, e m di nou ki gen ti jwèt non l ki rele Kelly, nou te pwosede avèk yon fouy midisyez, si m ka di l konsa, pou n te wè sa k ap pase nan telefòn nan. Sa n te remake, nou wè misye se yon tip ki abitye fè sa yo rele ransònman. Donk, nou gen machin k ap pase, ke n ap poze l kesyon aprè sou sa. Nou wè misye gen yon plak, yon machin ki te gen pou pase nan baz li, oubyen nan blòk li, ke yo te voye ba li, yo te di misye, donk, pou l mete Donk, pou bay machin sa yon, donk, fò l tcheke machin nan, pou l konn sa k ladan l, si l menm, si l fo, kenbe machin nan. Epi, m panse nèg yo nan men SDPJ. SDPJ ap tande nèg yo. Tankou si m poze misye kesyon an, poukisa li menm avèk twoup li, avèk nèg bò lakay li. Donk, kesyon an se poukisa ou menm avèk nèg bò lakay ou, m pa t wè ou menm sèl, donk n ap bloke machin, ransone yo, fè yo peye, m ka pi konprann, ki eleman de repons w ap ban nou? Bon, kòmandan, ou wè, e pa ou gon sèl plak machin, nou gon gwoup, gon gwoup. Nou fè bagay la se yon ekip moun ki t ap pase nan zòn nan akoz anlè kafou Kèp Maryani te bloke, yo pase pa dedan, yo tonbe bò lakay nou. Kounye a nou te fè gwoup la pou nou te kanpe machin k ap pase, moto, pou nou te ka mande yo. M ap endispoze. W ap endispoze? Donk. Ok, m pale. Tankou jan, mèt chita, mèt chita.